aswè a. Yo ranplase l pa Rockfeller Vincent. Wè, Lucmane Delille, yo revoke l aswè a. Yo ranplase l pa Rockfeller Vincent. Li ranplase pa Rockfeller Vincent. Batay tè ap toujou mennen. E se la nou pral e la nou pral veye majistra enterimè yo nan vòlè tè leta pou fè lotisman. Nou pral veye yo la a. Nan vòlè tè leta pou fè lotisman. Nou pral veye majistra yo la, nou pral kenbe yo kout. Nou pral gade yo nan je zegui. Paske majistra yo bon nan sa. Sitou lè yo enterimè. Sitou lè yo se ajan egzekitif enterimè ke yo ye. Ok? Sitou lè se ajan egzekitif enterimè. M pataje li avèk nou e mwen di nou tou, Lucmane Delille li ranplase pa Rockfeller Vincent, ansyen komisè gouvènman Kap-Ayisyen. Li te vin nome pa laswit, li te sibtiti komisè gouvènman tou, li te vin nome pa laswit direktè jeneral ULCC e jodi a, li se minis de la jistis ak sekirite piblik, se li menm rèn peyi a nan men l, petèt dè demen yo ka enstale li, men li vini aprè deklarasyon Lucmane Delille li fè jodi a, kote l anonse l ap kwape bandi, se paske l pa t la ki fè bandi yo te pran lari an. Bon, petèt m pral eseye gade la gon pwoblèm. La gon pwoblèm wi. Ann pran poz la, lè n tounen n ap tounen avèk deklarasyon Lucmane Delille la ke l fè jodi a, n ap tounen avèk li. E ban m di Lucmane Delille yon bagay. Lucmane Delille, m te di w sa deja, ou te ale. Depi sou sòti ou te fè sou liberasyon prizonye ou te ale. Men Jovenel Moïse t ap chache yon fason. Jovenel t ap chache yon mwayen. Lè madan Lalime mande fòk ou ale. Ou pa ka pèmèt ou pou w di BINUH patisipe nan liberasyon gang. Menm si BINUH te fè l, fò l rete sekrè. Men kounye a la, Jovenel t ap fè rekou. Ou wè non dosye, kòmsi dosye jiridik, gen rekou ou fè, ou fè apèl, ou entèjete apèl, ou al an kasasyon, ou konprann? Jovenel t ap entèsede oprè de, ou konprann, madam Lalime, pou wè si te ka gen bon, paske ou fidèl jiska, ou te fidèl oubyen ou fidèl jiska mentnan a Jovenel. Men jodi a, Lucmane, ou pa ka touche an fanmi e alye. Ou konprann? Ou pa ka pèmèt ou, ou pa ka ozo le dwa pou w ap frajilize an fanmi alye. Ou konprann? Bagay la. Ou wè bid ap dekese kòb pou li. Men jisteman, bagay la kisa? Ou wè nèg yo mande pou yo legalize yo tou mèt Morin. Wi. Ou konprann? Ou wè kòman nèg yo ap aji. Ou wè kiyès ki dèyè yo. E sa k fè, lè w ap pran pòz w ap di, w ap chache moun, w ap sesi, w ap sela. Jovenel konnen blag w ap fè. Ou wè Jovenel di madan Lalime li konnen blag ou t ap fè. Ou konprann? Li pa t konnen si w t ap rive la, lò, pou kanpe pou w di, si w te la, kòmsi sa pa t ap fèt, ou rive, ou pa t la ou antre. Nou pa bezwen antre ladan yo. Paske nou konnen, nou gen tout yon popilasyon, yon peyi ki fè n konfyans. Gen de bagay ki pa pou nou. Ou konprann? Gen de bagay ki pa pou nou. Nou te ka fè kòb menm jan ak tout moun. Men nou pèdi pèsonalite n. Nou pèdi pèsonalite n. Donk, Lucmane Delille, aswè a, Mwen di w, ou kapab redore, bon m p ap di redore blazon oubyen lave imaj ou paske m pa kwè l, Mèt Morin. Mwen m s on moun ou fè, ou komèt yon enfraksyon oubyen ou fè yon betiz, ou asime responsabilite w, e konsa m ye mwen menm. Men kanmenm, Lucmane, ou kapab sove yon ti kras. Ou kapab repare yon ti kras. A di, ou tonbe, si w tonbe a 90 pousan, gen 10 pousan ou kapab pran, gen 15 pousan ou kapab pran. E pa fè menm erè avèk ansyen minis afè sosyal la. M te di w sa deja wi. E si w te tande m, revokasyon sa pa t ap anyen pou ou. Paske w t ap gentan remèt demisyon w. Ou konprann? Lè n pale isit. Nouvo minis enjistis ak ensekirite piblik se yon moun yo te revoke nan sistèm nan pou visye, pou gang. Joseph Jouthe avèk Jovenel Moïse chwazi nouvo zenglendo sa pou ranplase sousoumann nan, grapyay, kadav gate yo rele Lucmane nan. N ap sonje ke Rockfeller t ap eseye monte de tout pyès de dosye pou l ta atake dwa moun, òganizasyon dwa moun yo, don rnddh. Rockfeller t ap fè tout manèv pou l atake entegrite rnddh, pou l atake dirèkteman de pèsonèl nan rnddh, don Pierre Espérance e menm youn nan manm nan pèsonèl administratif. Sa vle di, konprann ke Rockfeller pral fè travay gwoup gang ki gen Jovenel nan tèt li a. Sa klè e nan asosyasyon li. E pòs yo chanje l. Rockfeller ki soti on nèg ke men se koperasyon Ayiti avèk peyi etranje yo mesye. Semèn sa m ap ba nou. M ap pale avè nou. Kòmsi se sa nou ofri Ayiti. Se sa nou ofri Ayiti. Nou pa wont. Kòmsi nou konnen Rockfeller te revoke pou vòlè. M pa bezwen konprann. Nou konnen pètinamman yo te mete misye deyò nan sistèm nan pou vòlè. Jodi a koperasyon e anndan anbasad amerikèn ki gen anpil bagay jistis, ki toujou ap fè pwomosyon jistis. Nou pa travay ak Rockfeller? Ou ka di Lucmane nan tout bagay, men yo pa t revoke l pou vòlò. Yo te ka revoke l pou sousou avan. Pou nen frèt. Yo te ka revoke l pou nen chen. M pa konn si w konprann, men yo pa t revoke l pou vòlò. Sa m ka di l? Nan nòt de revokasyon Lucmane yo, e pa t pou vòlò. Yo te ka revoke l pou sousou, yo te ka revoke l paske Aristide te tande l, olye l te tande Aristide. Ou sonje? Aristide te fè l mache al Taba, pye l sal, ou sonje Taba wout la te kraze, li rive kay Aristide, cheve l blan pousyè. Aristide di l ou pa anyen, se yon sousou w ye, met dèyè w la chita, ban m poze w kesyon. Lucmane chita kòm yon ti toutous. Aristide se yon nèg ki san figi. Aristide yo revoke sa, sa se yon sousou bèlèkè. Ou konprann? San fyète. Men non, yo pa te revoke Lucmane pou vòlò. Se lanbasad amerikèn avèk tout inite de jistis k ap travay avèk an kolaborasyon, an sipò avèk lapolis nasyonal. Pou moun yo pral trete avè yo dè milyon de dola de sipò pou lajistis, se yon ansyen vòlò mann. Se yon ansyen mato mann. Jodi a la, moun yo pa rann nou, nou pa, gade mwen a Mèt Ostel, nou deside, si nan on semèn ou de, popilasyon pa pran responsabilite l, m di madan Lamòt, men lè w, men frekans ou, mwen m ret antre lakay mwen, Ostel antre lakay l, m ap gade n nan peyi nou, nou mèt sa fè sa n vle a peyi nou. Ban m di w yon bagay, Pastè Ostel. Se yon bagay ki klas sa k ap refèt la. Mwen menm, m pwofite salye, misye, misye twonpe m. Ou konnen w toujou di m dèfwa, Ronan Hédouville, misye twonpe m. M panse Ronan te fini nèt. Nan Ronan, m panse pa t gen yon minimòm de diyite. Misye twonpe m un tout petit peu. J'ai bien dit un tout petit peu. Un peu de français là. Monchè m ap di w yon bagay Osnel. Non, nan jou k ap vini la w ka wè Renan Hédouville demisyone. Non, se klè. Non, men kòmsi Madan Lalime pa pral al a presyon an. Kòmsi pou Madan Lalime sou teren peyi Dayiti a, nan jan nou san fyète, jan n pa konn se non peyi n ye. Madan Lalime pran tèt li kòm Elizabeth ii d'Angleterre wi. Bon mwen menm m pap menm rele l Elizabeth ii, moun ki konn istwa Langletè, se yon Margaret Thatcher wi kilòt fè madan Lalime ye. Kilòt fè! Soutyen de renk sou Mannan Lalin, monchè. Paske, ban m di w, Lucmane di Mannan Lalin te nan fè lis la avè l. Ya Jovenel, ah. Egzekite yo bay Lucmane egzekite bay. Kèt, talè. M di w Lucmane di. Se Lucmane ki di. Non mwen di w, Madan Lalime a Jovenel li fè lis li. Lucmane menm te la. Ok, kòm temwen epi kounye a yo ba li l, yo di men al. Wi men li menm apati de temwayaj la li di li te wè pou nou. Ebyen sa m di w, ou gen pa tande. M konprann. Mwen di w, kòmsi Lucmane Delille pa t gen anyen li t ap ekri sitwayen. Yo pa ba l dwa sa. Lucmane Delille pa chache prizonye yo. Wi, yo pa t ba l dwa sa. Li pa chache gang yo, li pa chache kriminèl yo. Yo pa t ba l dwa sa. Ok, se Jovenel, Madan Lalime. Ou konn sa k pi di? Talè, talè, talè. Jovenel di Madan Lalime men moun m ta renmen pou retire pou mwen nan jou k ap vin la yo, ou wè sa m di w la, nan prizon pou m kapab gen plis moun ki pwoteje pouvwa m nan. Ou konn sa k pi di? Ou konprann? Se 2 ti gratè komisè gouvènman yo revoke yo. Kòmsi pandan ou wè Non, men, ebyen la m ap di w la wi. 2 ti gratè. Li pa t li pa t dwe aksepte. Ti gratè Kwadèboukè a avèk ti gratè Jeremi an. M ap di w premye moun. 2 ti gratè sa yo wè kamyon kann nan ap pase. Yo manke kite janm yo. Ou wè yo revoke yo pou gratè. Lucmane Delille moutre kòmsi misye kòmsi misye pran 2 bout kann. Misye moutre li pa gen kouraj. Bagay sa pase ou konn kòman bagay la pase mèt mwen ou pa kab revoke ti komisè yo. Yo pa konn anyen nan bagay la. Ou konprann sa m di w la? E sa fè m te di talè e pwofesè Fadoul. Lucmane Delille li rate pou mwen okazyon pou li ta kòmsi pou li ta parèt yon lòt jan nan je popilasyon an. Pwofesè Fadoul pral ka, li ka pa dakò avè m, men Lucmane Delille, li rate opòtinite an pou l sòti pa la grande porte. Men gon grenn bagay, gon grenn bagay. Di BINUH te ladan l, e pa kòmsi tout moun te konnen ke e Jovenel ki libere prizonye l. Pa gen, ou wè sa pa gen a sòti de la. E m te di, e pa Lucmane ki libere prizonye yo, e Jovenel ki libere l. Ou konprann? Kounye a, Lucmane Delille di, misye fè l avèk BINUH. Oke! Ou konprann? Apa madan Lalime revoke w la, kisa m te di w? M te di w konsa, kòm ou fin bay enfòmasyon an, ou fin bay enfòmasyon an, revoke tèt ou epi bay plis enfòmasyon. Ou gen plis enfòmasyon toujou, ou konprann? Bay plis detay. On reprezantan nan on òganizasyon bullshit, Nasyonzini pa itil Ayiti, pa itil Ayiti anyen. Yo tèlman pa itil Ayiti anyen, men Nasyonzini ba nou sida, talè w sèl. Nasyonzini ba nou sida, li ba n katach, li ba n kolera. Anyen. Pèp ayisyen gade je nou pral di nou bagay. E gade pou wè mentnan. Nasyonzini sa li itil mwen la a? Gade. Mesye, m soti talè sèl. M sot nan MINUA. M pase nan MINUSTAH. MINIJIS. M pase nan MUPONU. M pase nan on pakèt tenten mesye. Irigweyen vin isi, yo kouche Johnny Jean. Yo pote masisi pou nou. Jovenel konkretize l pou yo kòm masisi. Yo vini avèk kolera. Talè Pwofesè Fadou. Nou pèdi yon santèn de milye de D'Ayisyen. Ann ale non, nou pa fè. Ban m yon segonn Pwofesè Fadou. Non men men ke l pe l ba Gade chache a gen kòmsi avèk sa yo pe la ou la. E yon plan Pwofesè Fadou l fè. Talè m pral di w. Ou imajine w. E Nasyonzini tèlman pa itil nou an. E Pwofesè Fadou m ap ba ou talè. E Non, m ap kite w fini talè. M pral di w, tande. Jovenel konstate manda palmantè yo fini. Etazini pa janm di e demokrasi respekte e fòk demokrasi triyonfe. Jovenel konstate manda majistra yo fini. Ou konprann? Peyi ki di yo se zanmi nou pa janm di anyen. Kounye a, kou yo konstate manda Jovenel fini, yo mande w pou demokrasi, fòk demokrasi respekte. Pwofesè Fadou, ban mwen. Non, talè pwofesè, talè. Talè. M gon grenn bagay ke m wè Osel ou pa pran an kont jodi a. E m ta swete ke pwofesè Fadoul nan reyaksyon l pral gen an pou l pran an kont Osel. Ou wè apati de nominasyon plis ke 141 katèl de majistra k fèt pa arete prezidansyèl yo la, Jovenel konstate ke manda l fini. Tou. A di pa gen tèt cho la. Pèp la ka voye misye ale anvan, men le 7 fevriye 2021, nan menm eleksyon sa, ki te ponn senatè yo, ki te ponn majistra yo, se menm lwa elektoral sa, manda Jovenel, Jovenel wè tout bon vre, pa dwe gen vid, menm lè l prale 7 fevriye, manda l fini tou. E pwen boul. Pwofesè, bonswa. Bonswa, bonswa panèl la. Bon, mesye, m tande nou avèk enterè. Men, sa m vle di, mwen, tout sa w di a ou sèl, se sa, Madan Lalin. Sa vle di ke Madan Lalin se fanm ki pase nan tout Afrik la, wi. Sa vle di tout kote madanm sa pase, Reyalite a, sa di ke sa yo rele demokrasi a, se ranvèse l ranvèse yo. Sa di, chwa yo toujou fèt de manyè pwentiye pou yo asoupli, m ta ka di w, pwojè nèg yo genyen an. Men m di w sa deja, il se pourrait que Lucmane revoke paske gon jirispridans. Menm jan Bernard Gousse te refè pwosè, pèmèt ke Chamblay retounen kòm prizonye anpi òganize pwosè pou Chamblay, il se pourrait, je dis ça au conditionnel, oh, il se pourrait qu'on soumette à Lucmane Delille le dossier de Toto Constant. Mesye, fò n konprann bagay k ap fèt la wi. Lucmane pi gran ke nèg ki Ali wi. Sa di, lè w pran Lucmane, orijin Lucmane tout bagay, m di w Lucmane fè 2 zèdtan dèyè yon kawoutchou. Yon kawoutchou 15 ki koute nenpòt 1500 dola, sa di Lucmane fè nèg la ba li l pou 40 dola negatif. Sa vle di ke se pou l depane l. Men kèlke pa. Se menm jan ak Guy Delva. Kèlke pa, misye di sa m di, m repete sa m di a. Misye di lapolis pou yo mennen Barbecue ba li. Se wanted, vivan ou mò. Se sa Lucmane di. Bon, konprann. Lucmane di si l te la, bagay G9 la pa t ap fèt. Fò n konprann wi sa k ap fèt la la. Men otomatikman, ou di ke Madan Lalime patisipe nan chwa, m ta ka di w klemans ke prezidan an bay, Jovenel bay, ke moun konteste depi lè misye ap vini an, otomatikman, vous avez pointé du doigt la communauté internationale. Maintenant, se sa m te di Jean Monard nan entèseksyon, il faudrait protéger Lucmane, paske Lucmane di des bagay ke ankenn nèg pa t ap di la a, e se sa k rive jounen jodi a la. E li tèlman gran, mwen di sa, mwen pran sa m di w la wi. Men analiz pa m se ke on a on revient avec le dossier Toto Constant pou Lucmane di ke pwosè a te mal fèt, pwosè Raboto a te mal fèt, anpi fò refè pwosè a. Se sa k pase la jounen jodi a. Sa vle di ke an depi de tout bagay misye kapab di, je comprends son itinéraire, kote l soti, kote. Fè li demen si Dieu veut oubyen lundi. Si n pa anbarase a dosye demen si Dieu veut. Donk n ap fè li demen si Dieu veut. E pa bliye tou donk e medsen yo ap avè nou demen si Dieu veut tou. E sou koze Lucmane Delille la Mèt Morin, avan nou al gade revokasyon an, pa bliye m te di sa. Ou konprann? M te di sa. E m sonje m t ap di sa. Mèt Morin, ou t ap swiv emisyon sa wi? Wè, Lucmane Delille, yo revoke l aswè a. Yo ranplase l pa Rockfeller Vincent. Li ranplase pa Rockfeller Vincent. Batay tè ap toujou mennen. E se la nou pral e la nou pral veye majistra enterimè yo nan vòlè tè leta pou fè lotisman. Nou pral veye yo la a. Nan vòlè tè leta pou fè lotisman. Nou pral veye majistra yo la, nou pral kenbe yo kout. Nou pral, nou pral gade yo nan je zegi. Paske majistra yo bon nan sa. Sitou lè yo enterimè. Sitou lè yo se ajan egzekitif enterimè ke yo ye. Ok? Sitou lè se ajan egzekitif enterimè. M pataje li avèk nou e mwen di nou tou, Lucmane Delille li ranplase pa Rockfeller Vincent, ansyen komisè gouvènman Kap-Ayisyen. Li te vin nome pa laswit, li te li te sibtiti komisè gouvènman tou, li te vin nome pa laswit direktè jeneral ULCC e jodi a, li se minis de la jistis ak sekirite piblik, se li menm rèn peyi a nan men l, petèt dè demen yo ka enstale li, men li vini aprè deklarasyon Lucmane Delille li fè jodi a, kote l anonse l ap kwape bandi, se paske l pa t la ki fè bandi yo te pran lari an. Bon, petèt m pral eseye gade la gon pwoblèm. La gon pwoblèm wi. Ann pran poz la, lè n tounen n ap tounen avèk deklarasyon Lucmane Delille la ke l fè jodi a, n ap tounen avèk li.